Bonjou, bonswa, tout fanmi ak tout zanmi entènèt mwen yo. Kòman nou ye jodi a? Jodi a, yon lòt fwa ankò, nou pral pale de yon ti bagay ki trè, trè, trè enpòtan. Men se toujou konsènan relasyon amourez, se toujou konsènan relasyon de koup. Kisa n ap pale jodi a? Jodi a, nou pral pale de yon bagay ke ou menm ki chwazi foure tèt ou nan sa ki rele relasyon de koup oubyen relasyon amourez, ou menm ki chwazi foure tèt ou nan renmen, yon bagay ke ou bezwen konnen. Ou bezwen konnen ke o kou de vi w, ou gen plizyè tip oubyen kategori de moun ke ou gen pou kwaze ansanm avè yo. E kategori de moun sa yo oubyen tip de moun sa yo, w ap kwaze avè yo kit ou vle l, kit ou pa vle l. San n pa pèdi tan. Premye kategori moun nan. Gon pakèt moun ki la, y ap viv de moun ki pa menm konn sa yo vle. De moun ki wè y ap viv, yo pa menm konn poukisa ke y ap viv, se de moun k ap viv san objektif, san vizyon. E moun sa yo gon sèl misyon. Misyon yo se antre nan vi w, vin ranse, si n ap di l an bon kreyòl, vin ranse nan vi w, oubyen, e menm jan ou di l nan lari an, vin pete chawa nan vi w. Yo pa gen anyen serye yo vin regle. Moun sa yo se moun pou evite zanmi, a tou pri. Moun sa yo lè w wè yo se kouri. Dezyèm kategori de moun. Gen yon lòt kategori de moun, moun sa yo menm, yo la konsa. Lè m di yo la konsa, sa vle di, se de moun kòmsi ki pa konn vrèman kisa yo vle, yo pa konn kòmsi, yo pa vrèman gon, kòmsi k ap di, yo pa gon bi. Yo pa gon bi prensipal alò. Moun sa yo se moun ou toujou tande y ap di w, a nou la n ap swiv toujou. Y ap swiv men sa yo pa menm konn kisa y ap swiv la. Moun sa yo, se de moun m te kab di, mwen konsidere yo kòm de, kòmsi de moun ki se de inyoran. Moun sa yo, ou gen pou kwaze avè yo tou. Yo gen pou antre nan vi w. Men, moun sa yo se de moun, si ke ou ase entèlijan, ou gen ase de kapasite, ase de matirite, yo kapab antre nan vi w pou transfòme yo an moun ke w vle a. Paske yo pa vrèman gen, yo pa vrèman konn sa yo vle. Yo pa la ni pou yo rete, ni pou yo ale. Si ou menm lè w kwaze moun sa, ou gen ase de kapasite pou fè l rete, l ap rete, li pa gen pwoblèm. Paske, ok, moun sa yo, yo sou balans. Si ou pa gen ase de matirite ou menm, kounya la pou kenbe moun sa, li prale paske li pat vin pou rete. Jan li pat vin pou l ale, li pat vin pou rete tou. Li vin la, si w vle l, ou vle l, ou pa vle l tou, li di w, a mwen menm, ou vle m, ou vle, ou pa vle m tou. Moun sa yo se konsa yo ye. Gon lòt kategori moun, yo rele moun sa yo, yo di moun sa yo kòmsi yo plizoumwen serye. Men mwen m pa t ap itilize tèm sa pou yo non. Men se konsa yo di l. Moun sa yo, pa egzanp, ou konn tande k ap di moun, ti jenòm sa, li nan zòn nan lontan wi. Li pa konn ni nan joure moun, li pa nan pale a moun fò, li toujou ap di moun bonjou. Men pa bliye, moun ou wè ki pi saj la, li gen yon ti bèt tou ki kache anndan l. Se moman pou ti bèt sa soti ki poko rive, ki fè w poko wè ti bèt la. Tout moun sa yo se de moun toutan ke ou saj avè yo, yo saj tou. Men moun sa yo se de moun ki plizoumwen gen yon bi, ki plizoumwen kòmsi gen yon objektif yo fikse, y ap eseye atenn. E moun sa yo, se moun ki ra, ou pa jwenn moun sa yo fasil. Paske nan mitan sosyete a, gen kèk grenn. E kèk ti grenn ki genyen an, gen tout yon popilasyon k ap chèche yo. Sa vle di ou menm, Lè w resi jwenn yon ti grenn konsa, se bat pou kenbe l. Ou bezwen ase de kapasite pou ka jere l, pou ka kenbe l. Kounye a la, siman kesyon w ap poze tèt ou, w ap mande kòman w ap fè konnen nan ki kategori moun sa yo ye. Oubyen moun ki nan vi w la nan ki kategori li, oubyen moun ke w ap, ok, ti jenòm k ap koze avè w la, w ap poze tèt ou kesyon la nan ki kategori ke l ye. On sèl fason ou kapab dekouvri nan ki kategori ke moun sa ye. Defini ou menm ki kategori moun ke w ap chèche. Defini ki kategori moun ke w vle. Epi lòt bagay se matirite w, sans de responsabilite w. Se objektif ou, vizyon w ki pral pèmèt ou konprann nan ki kategori ke moun sa ye. Avan ke w kouri foure kò anba moun nan, Eseye gade pou wè objektif moun nan, èske yo parèy avèk pa w yo. Eseye gade pou wè ki kote moun nan vle ale. Paske, ou pa ka chwazi yon moun. Ou pa ka chwazi yon moun pou moun pou pran direksyon Okap, pou moun nan pran direksyon Jeremi. Ok? Oubyen, ou pran direksyon Wanament, moun sa pran direksyon Lèziwa. Ki kote n ap kwaze? Pa gen pyès kote ke n ka kwaze. Se sa ki pral pèmèt ou idantifye nan ki kategori sitou moun sa ye. E sitou ou menm tout sa w bezwen, pa bliye m sot di w, tout sa w bezwen se idantifye ki kategori moun ou menm ke w ap chèche. Idantifye ki kategori moun ou menm ke w bezwen. Se sèl fason zanmi ou ka evite moun ki pa bon yo. Alò, m swete ke apati de kounya, oubyen apati de jodi a menm, w ap eseye defini objektif, w ap defini vizyon w, w ap defini ki kategori moun ke w bezwen. E sa a, l ap pèmèt ou kapab idantifye ki kategori moun, moun ki anfas ou a ye. Ti jennonm k ap ba w pawòl la, nan ki kategori ke l ye. Zanmi m, m espere ak tout kè m ke ti videyo sa a, ou te fin tande l e l te itil ou. Kounya lè w rete pou like videyo a. Sitou, pataje l ak tout zanmi w. Egoyis pa bay, pa kenbe l pou kò w. Pataje l ak tout zanmi w epi n ap kwaze touswit pou yon lòt videyo. Baww!